Medam, mesye, gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout. Byenvini sou chanèl pa w la, chanèl enfòmasyon an, Carl Lolo. Mwen kontan retwouve m yon lòt fwa ankò dèyè mikwo sa pou m pote yon nouvo videyo pou nou sou tout sa k ap pase Ayiti kou aletranje. Nouvèl la cho kou vè lanp nan peyi Dayiti, Premye minis Ariel Henry soti l te soti nan peyi Chili, li t ap pale avèk pèp ayisyen, li pran pèp ayisyen pou maryonèt, sa fè kenzyèm fwa, daprè sa senatè Youri Latortue di ke sa fè kenzyèm fwa Ariel Henry di li pral bay popilasyon an sekirite, wout Matisan ap ouvri, moun ap kapab sikile lib e libè. Nou wè se nan jwèt l ap pase pèp ayisyen, afè l ap byen mache, li nan konfyolo avèk gang e yon premye minis ki pa patisipe nan asasina yon prezidan de la repiblik toujou sou pouvwa, pase pèp nan tenten. Medam, mesye, pèp ayisyen reveye nou pou n wè kote n ye. Si n poko wè kote nou ye jiskaprezan la, pou sa premye minis sa fè nan tèt peyi a depi lè l moute a la, ebyen nou genlè p ap janm wè ditou. Se pa tout manje pou yon moun lonje ba nou pou nou pran n pou n mete nan vant nou. Ok, se pa tout manje. Daprè sa Youri Latortue di, Se antouraj Ariel Henry ki al negosye avèk bandi nan Matisan, bandi nan Vilaj de Dye pou kapab kite machin sikile lib e libè, men yo pa janm al negosye pou yo stap afè kidnaping sa. Sa vle di ke Daprè sa Youri Latortue di ke Ariel Henry nan konfyolo avèk 2 gang. Ebyen rete sou chanèl la nou pral fè w tande Youri Latortue e n ap retounen. Li fè yon kenzyèm entèvansyon sou kesyon ensekirite a. Se te le 19 mas, le 18 mas, lè li te soti o Chili. Li fè yon dènye entèvansyon, ki te fè kenzyèm entèvansyon kote Ariel Henry, depi lè l moute, li di ke li pral rezoud kesyon ensekirite a. Avan l te fè entèvansyon sa a, li te fè soti 2 tweet ant le 10 e le 11 fevriye. Le 10 fevriye, li te di ke byento, tout moun pral pase sou wout Matisan. Li te di li nan Konsèy Siperyè, nan reyinyon Konsèy Siperyè Polis Nasyonal, byento moun pral pase. Sa e sa li te di le 10. Le 11, li di la peur doit changer de camp. Le 11 fevriye. Men on mwa aprè, on mwa e 7 jou aprè, lè l vin pran lapawòl le 18 mas 2022, li di tout le monde attend la réouverture de la route de Martissant. Sa vle di, on mwa, on semèn aprè, Ariel Henry repete menm pawòl ke l te di lè l te fin monte le 20 jiyè a, ke li pral ouvè wout Matisan. Des millions, des milliards de goud depanse, Ariel au pouvoir, e le 18 mas li repran menm pawòl ke l te di le 20 jiyè a. Dayè li te di l a pati politik yo, li te di l a tout moun, byento, alò lè sa a li te di lendi l ap ouvè wout la. Ankò, au 18 mars, li di ke tout le monde attend la réouverture de la route. Tout ceci c'est pour conclure, pou nou di ke, jisteman, nou pa gen dwa atann anyen de Ariel Henry, puiske on premye minis de facto, apre 15 entèvansyon, li reprann menm sa l te di nan premye a e anyen pa fèt. Ki politik nou wè de sekirite ke Ariel Henry aplike? Nou wè ke li delege de moun ki nan antouraj li, ki fè pati de pati politik ki lye avè l, e moun sa yo, yo genyen pou y al negosye avèk bandi yo pou ka kite, ebyen, machin pase, daprè sa l di. Men yo pa negosye sou kesyon kidnaping. Li bay moun yo feu vert pou yo fè kidnaping, men li vle kite yon klima kote ke ou ka genyen enpresyon ke tout bagay ale byen. Se konsa nou konnen gwo dil fèt nan Kwadèboukè. E tou sesi, se pou l ka di gon klima pou l fè eleksyon. E menm moun sa yo k al negosye yo, se moun ki pral kandida pou depite, pou senatè ki avè l. E moun sa yo, yn fwa ke eleksyon fini, pou yo remete banditis deta a sou pye. Sa vle di ke politik de sekirite Ariel Henry aplike, se sa nou wè nan pratik la. Se sa li fè avèk konseye l yo. Se sa l fè avèk konseye ke l voye negosye pou ke li ka di gon klima pou l òganize eleksyon, pou l remete kesyon banditis deta a sou pye. Donk, mwen panse ke malerezman Ariel pa asime l, Ariel Henry kòm premye minis li pa asime l, men popilasyon an pa gen dout ke se sa ke l ap fè. Alò ke sa a li menm lan, men kote l ap remennen nou nan menm banditis deta a. Jodi a n ap di ke nou deja wè bò kote gouvènman defakto ki la a, pa genyen jisteman ni kapasite, ni volonte pou yo rezoud pwoblèm lan, paske yo menm avèk bandi yo, ebyen yo se marasa. Mentnan, èske n ap kite sitiyasyon an li menm li ale konsa? Mwen panse ke jodi a, lapolis gen de bagay pou ke lapolis li menm li fè an atandan jisteman ke gon vrè konsansis ke genyen, ebyen mwen te ka di dè zotorite ki koupe fache avèk bandi yo e ki deside afwonte jisteman bandi yo. An atandan n ap di lapolis genyen, si w ap gade nan relve lapolis, yo di l gen 16 mil polisye, men se pa sa ki genyen. Nan done lapolis yo, se 14 mil polisye ki genyen, m ka di anndan konpitè resous pèsonèl li gen 14 mil polisye. Men nan 14 mil polisye sa ki genyen, sa nou remake, genyen anviwon 2 mil ki pa o sèvis de popilasyon. 2 mil sa yo, se de polisye ki yo menm swa an detachman, fò m di nou gen polisye ki an detachman avèk majistra, avèk ansyen depite, ansyen senatè, anpil polisye, menm mwatye nan gwoup la. Gen de polisye ki an konje pwolonje, yo pran konje, yo tou pati, yo pa retounen. Yo kontinye ap touche. Gen de polisye ki fè abandon. Y ale, yo pati, yo pa mande menm konje, men yo kontinye ap touche. E gen de polisye k ap travay pou antrepriz prive. Sa vle di ke si w pran anviwon 2000 polisye ki pa nan efektif la la a, si w gade mwayèn kòb ke y ap touche, yon 30 mil goud pa mwa plis, dizon 10 mil goud nan ti kat la, sa fè anviwon prèske 80 milyon goud pa mwa. Sa fè 960 milyon goud pa ane. Jodi a mwen panse ke lapolis la, li pa ka swiv kouran politik la pou l kite tout bagay yo e pou l antre tou li menm nan negosye a bandi. Non. Lapolis la dwe kòmanse pa mete lòd lakay li pou ke polis la jisteman gen yon minimòm ke l ka fè pou pwoteje popilasyon an. E se poutèt sa nou di kòb sa a, kòb sa a, ki anviwon 960 milyon goud pa mwa, e pa ane, 80 milyon pa mwa, lapolis dwe jisteman mete lòd pou idantifye polisye sa yo. Jisteman, mete lòd, mete efektif li ajou, si se 12 mil li ye pou l di e 12 mil, e mande aske kòb sa a nan finans, yo transfere l sou ti kat polisye k ap travay tout bon yo. Paske polisye k ap travay tout bon an, li menm, si l jwenn frè sa a, l ap pi motive pou l travay. Yo dwe achte ekipman pou polisye a 80 milyon goud pa mwa. Sa fè prèske, dizon, anviwon 800 mil dola ameriken. Sa ka achte ekipman ke lapolis la bezwen, jilè pa bal, combat boots. Li bezwen minisyon, yo bezwen kas, yo bezwen dwòn, yo bezwen tank. M panse ke kòb sa a, li ka achte l e lapolis t ap ede anpil popilasyon paske si se sou otorite politik yo, m pa kwè ke lapolis ap jwenn mwayen piske sa fè 8 mwa ke y ap mande l. E twazyèmman, kòb sa a tou, lapolis gen dwa pwograme, administrasyon lapolis la gen dwa pwograme pou yo transfere l sou salè yo tou, pou ke yo ka ogmante salè lapolis la. Paske se yon kòb ki la, kote gen de polisye k ap travay, gen sa ki p ap travay, gen sa ki pa la. Donk, mwen kwè ke li anòmal pou sa k pa la ap genyen menm kòb a sa ki la, ki ekspoze, e non sèlman ki ekspoze, men ki pa gen ekipman e ki touche menm jan avèk lòt la. Donk, nou mande lapolis fè travay sa a. Fè travay de mizajou sa a. Fè travay pou ke kòb sa a, li ka al nan men polisye yo, li ka al nan ekipman, e ke polisye sa yo, yo ka pran responsablite yo pa rapò a popilasyon. Paske tout moun deja wè ke kesyon de CSPN, pa genyen okenn responsablite k ap pran. Dayè, ou konn tande Premye Minis Ariel Henry di, yo se yon reyinyon avèk le CSPN elaji, ki gen ladann lame. Li fè CSPN avèk sekretè jeneral di palè. Li fè CSPN avèk lòt minis. Pa genyen anyen ki mache. Paske tout moun sa yo reyini, yo genyen yon bagay ki toujou bloke yo, paske leta sa a ke yo, gouvènman sa a, li pa vle koupe fache avèk bandi. E se poutèt sa nou di ke jodi a, lapolis la, nou adrese a lapolis la, apre ke l fin mete jisteman lòd sa a, mwen panse avèk mwayen sa a, e ke yo mande minis finans la pou transfere kòb sa yo pou yo, pou ke yo ka gen kòb nan bidjè yo, pou y achte ekipman yo, pou yo met lòd, polisye k ap travay la, pou ke se li k jwenn sou ti kat li. Mwen kwè ke jodi a, sa nou vle nou menm, se ke gon lapolis k ap afwonte bandi yo. Se ke gon lapolis k ap aplike on plan de sekirite ke l konnen li soti de 1, li pwale a 4. Li pase diferan etap yo. Li kòmanse premyèman izole zòn kote bandi yo ye. Dezyèmman, li gen ekipman apwopriye pou ke li enfiltre yo. E twazyèmman, li batay avè yo, paske jodi a, se lapolis ki dwe batay avè yo, se pa bandi ki pou ap batay ak popilasyon. E nou kwè ke jodi a, sa ki ekstrèmman enpòtan, lè lapolis fè sa, se lè sa a y ap pèmèt a popilasyon sikile. Se yon peyi, dè ke li 6 zè di swa, pyès moun pa ka sikile, tout aktivite, w a di menm lapolis retire kò l. Li inakseptab. Li inakseptab pou ke kesyon de kidnaping, ebyen li vin tankou yon bagay nòmal, tout moun ap mande ki lè tou pa yo. Li anòmal ke kesyon de kidnaping, ke lè yo pran kòb yon moun, tout kòb fanmi an sou kont lan, epi tout moun rete ap gade, e ke fanmi an vin apovri. Li anòmal. Mwen menm kòm militè jisteman, kòm gad, mwen kwè se bagay sa a ta dwe fèt. E lapolis ki gen non sèlman dè polisye kòrèk ladan yo, ki gen tou dè ansyen militè dwe pran responsablite yo pou ke bagay sa yo fini avè l. E nou menm o nivo de politik la, mwen panse ke fò ke nou chèche le meyè konsansis pou ke yo retire tout moun sa yo ki nan leta a pa vle koupe fache avèk bandi yo. Donk responsablite a lapolis dwe pran l, mete lòd e itilize kòb sa a pou ke yo ka konbat bandi yo. E o nivo de politik la, mwen kwè ke, e m fè ankò yn fwa apèl a konsansis lari sa a pou ke gen dè dirijan ki di oryantasyon ke y ap pran an, se ranfòse lapolis, ranfòse lè fòs de sekirite pou ke popilasyon an ka pa gen okipasyon. Sè ke si gon lapolis ki la, li pa janm, li pa, CSPN reyini, yo pa janm ka rive arete on chèf de gang. Yonn nan responsab yo. Mwen panse ke se swa w enkapab, swa w enkapab, ok, oubyen w nan konplisite. Se sa m sot di w la. Pawòl ke Premye minis la te di le 20 jiyè, lè yo te monte o pouvwa, se sa l sot repete le 18 mas. Y ap tann yo ouvèti wout la. Donk, se swa jodi a, tou lè de konsta sa yo mennen a yon sèl bagay. Yo mennen a yon konsta denpwisans. Se swa ou konplis, se swa ou pa kapab. Men etan done ke nou konnen lè gouvènman an li menm li gen yon pwoblèm, lè l bezwen rezoud yon bagay, nou wè ke yo konn mete kapasite yo deyò. Se pou pwoteje popilasyon yo pa mete l. Nou menm, nou kwè ke premyè prèv de konplisite sa a, se le fè ke menm moun ki nan prizon, tande byen wi, menm nèg gang ki nan prizon, gouvènman konnen ke y ap kontakte deyò, gouvènman pa pran okenn dispozisyon pou ke yo wè kòman yo te ka bloke sa apati de prizon yo. Men mwen fè kèk arestasyon semèn sa yo. Arestasyon, jisteman, se sa yo rele arimaj. Lè w fè arestasyon, se moun ki nan senkyèm perimèt yo w pran, alò ke arestasyon dwe vize moun ki nan premye perimèt yo, moun ki nan tèt yo, mwen panse ke se lave men siye atè. Pou di diskisyon yo mwen tout. Men toutotan ke n ap ankouraje lapolis la ki nou wè malgre gen de lè pa gen mwayen epi omwen yon sètèn volonte pou yo travay. Nan politik la mwen tout diskisyon yo kanpe e prezidan Sena t ap fè yon enyèm tantativ la li voye yon 3 envitasyon bay PM nan li pa ale. Donk kijan n ap soti nan kriz la? Mwen menm mwen panse ke politik la m sot di l dwe kontinye travay pou yo jwenn konsansis sa ke yo bezwen. E gen de lè, bagay yo pa fasil, men yo dwe travay. E m panse gen anpil travay k ap fèt. E depi konsansis Fen Montana, gen anpil lòt gwoup ki genyen pou yo jwenn nou nan menm aktivite sa yo. Men mwen kwè ke travay sa yo dwe fèt, e mwen ta di konkomitamman. Pandan ke lapolis la mete lòd pou l rekipere mwayen l pou l atake bandi yo, politik la, li dwe fè pi gwo tèt ansanm lan pou ke yo ka rive yo menm jwenn konsansis sa a avèk de dirijan ki yo menm ka koupe fache avèk bandi yo e ki ka vin dirije peyi a. Medam, mesye, nou retounen ankò, n ap kontinye avèk enfòmasyon yo. Aktyèlman la a, nou devan ministè de la planifikasyon e popilasyon Channmas la te pran lari, te al devan ministè sa a pou y al lage koze atè kont Ricard Pierre, André Michel, Nenel Cassy, Marjorie Michel, ki te ba yo kawoutchou, barikad kòm avni yo. Depi lè sa a tonbe nan men mesye yo, mesye yo ap byen pase, yo bliye kiyès moun ki te nan lari avèk yo. Mezanmi, popilasyon Channmas la deside al manifeste devan ministè de la planifikasyon, se bon pye mesye yo ki arive fè yo chape. Se bon pye mesye yo, si pye mesye sa yo pat bon, ou pa konn sa k te ka pase. Yo arive met dife, se ponpye ki te la ki gentan etenn dife. Popilasyon an te andyable, toutan yo pa jwenn sa yo bezwen an, yo p ap fè yon pa. Nou pa konn kote sa ap rive, nou pa konn kilè sa ap fini. Ebyen nou la pou n enfòme w kèlkeswa kote evènman an ye, nou la n ap akonpanye w, n ap pote l ba ou. Madam, mesye, pran yon bout blòk, si w pa gen chèz, apiye kò w sou yon moso bwa, nou pral vide enfòmasyon pou ou. Ebyen nou pral fè w viv kòman sa te ye devan ministè de la planifikasyon, ann swiv avèk mwen, n ap tounen. Jounen jodi a, nou vin devan planifikasyon pou n fè Rika konnen grangou pèp la, mizè pèp la, se li menm k ap planifye l anndan, kidnapin pèp la, ensekirite pèp la, se Rika k ap planifye l anndan. Nou menm, n ap fè Rika byen konnen jodi a la, e nou k mete l kote l ye a la, e nou k te mete l anndan, men sa yo te ba nou kòm avni nou, men sa yo te ba nou kòm pwofesyon, men sa yo te ba nou kòm metye. Jounen jodi a, nou vin la, nou vin di Rika byen, kawotchou pa avni nou, men sa nou bezwen, nou menm, nou bezwen travay, nou pa bezwen 1000 goud, se kawotchou ki avni nou, kawotchou pa avni nou ankò, nou menm jodi a la, kòm Rika Pyè ap planifye mizè nou anndan, jounen jodi a, Nou vin la, nou vin dèyè pa nou nou menm. E fòk nou jwenn pa nou an. Ebyen, jodi a la, nou ta renmen Rika Pyè. Jodi a Rika Pyè se planifikasyon. E sou do nou grann Channmas. Sou do nou grann. Kou a fè nou mal. Kou a fè nou mal. Kou a fè nou mal. Alo, alo, papa, la male. Kou a fè nou mal. Kou a fè nou mal. Jodi a nou bloke lari a. Nou vin fè Rika konnen pòs sa li jwenn nan, SDF ki mete l, SDF ki nan pòs li an, e militan Channmas. Nou vin di Rika, nou pa vin negosye lajan ak Rika, e de travay nou ye, nou gen pitit, menm jan nou fè 5 an n ap batay nan lari a, Rika te pran nou, nou t ap batay, li jwenn pòs la, li kreye militan Channmas. Jounen jodi a nou vin pran sit-in la pou Rika konnen militan Channmas pa yon kapòt. Pou Rika konnen militan Channmas pa yon kapòt. Paske tout pòs li jwenn yo la, li pran ti bouzen, li mete l anba vant li. Li jwenn ti masisi, li mete l anba vant li. E moun ki pa t konn nan lari a, li mete. Nou menm menm, li kite nou Channmas. Jounen jodi a wè nou vin la. Retounen nou vin retounen la. Bagay la p ap konsa. Bagay la p ap konsa. Bagay la pral fè yon lòt jan. Si nou jwenn pou nou boule anndan, n ap boule. Bagay la p ap konsa, bagay la ap boule. Paske sa nou te a, sa nou te a, nou pa kapab ankò. Sa nou te a, nou pa kapab ankò. Mesye yo kite, mesye yo ki gen madanm, yo gen pitit. Mwen menm, m te fè 5 an m ap batay, m te fèk kite yon bebe blanch pou m te fè batay la. Jounen jodi a, li ka pa ka pran batay militan an pou l fredi fanmi li, pou l fredi vwazin li, moun ki pa t konn pran lari avè l, se li menm li mete. Mwen menm nan tèm de fanm, nan mitan Channmas la, m poko jwenn travay. Tout moun di konsa, mwen, pòs mwen jwenn travay kon fè m pa jwenn travay. Jounen jodi a, m pa vin negosye 1000 goud, m pa vin negosye 50 000 goud a Rika, m pa vin. RICA degaje kò l konnen, pou l pran militan Channmas yo, sa li jwenn pou l bay vòlè parèy yo pou l ba li. Nou menm, bagay la pral di yon lòt jan, lòt semèn. N ap tann repons. Èske dabitid, anvan ke RICA ta vin pran sa, Non! Moun sa yo se travay yo. Depi militan vin fè, gen militan ki visye, yo vin fè yon kòk la. E n ap voye di, militan ki visye yo, pa pase pa anba pou al negosye ak RICA. RICA, de travay, gwoup sa ou wè ki vini an, e travay yo bezwen. Se pa de 50 mil goud yo bezwen RICA. Nou pa pran 50 mil goud nan men RICA. Nou pa bezwen 1000 goud, travay n ap mande. Nou pa bezwen 1000 goud, travay n ap mande. Nou pa bezwen 1000 goud, travay n ap mande. Nou pa bezwen 1000 goud, travay n ap mande. Nou pa bezwen 1000 goud, travay n ap mande. Nou pa bezwen 1000 goud, travay n ap mande. Nou pa bezwen 1000 goud, travay n ap mande. Nou pa bezwen Channmas, travay n ap mande. RICA vin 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 Channmas, travay n ap mande. SDP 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 vin Channmas, travay n ap mande. Barikad pa avni, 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 barikad pa avni. André Michel, Nenel Cassy, Marjorie Michel, nou vin chèche sa nou merite a. Nou pa travay pou 1000 goud, nou pa travay pou 200 dola, nou pa travay pou 500 dola, nou pa travay pou 10 000 goud. Ebyen jodi a nou vini avèk lèt la pou nou di André Michel, Nenel Cassy, Marjorie Michel, men sa nou bezwen an. Nou bezwen travay, nou pa bezwen manje, se travay nou bezwen pou nou retire kò nou nan chomaj la. Men magazen an, men magazen an, magazen an. Men jounen jodi a nou kale la. Travay nou bezwen, travay nou bezwen. Ki toujou la pou pwoteje moun nan lari a la. Jounen jodi a la, SDP kenbe Ariel nan tèt peyi a la pou yon seri de bagay sa malonèt. Ou konprann sa m di w la? Ricard Pierre fè pati SDP. Se menm Ricard Pierre sa pandan lè te gen 3 mwa lòk, li te di nou kanpe dèyè barikad nou, kanpe dèyè kawotchou nou, kawotchou a avni nou. Jounen jodi a, bouch yo nan manmèl la, nou vin la, nou vin dèyè pa nou an Amerika. Toutan yo ta pa ba nou pa nou an, nou pap kite la pou li. Wi, mesaj pa m jounen jodi a nou te pran planifikasyon. Ansyen minis sa, chak lè n vin la, li toujou ap ba nou dyalòg. Nou menm militan, kawotchou a se pa avni nou. Se travay nou vin dèyè jodi a la, nou pa bezwen anyen ankò. Se militan Channmas la pou nou. Kou a fè nou mal o, se pa ba nou kou a, kou a fè nou mal o, se pa ba nou kou a, kou a fè nou mal o, alo alo papa, n ap bare tann ou. Nou vin devan planifikasyon pou n fè Ricard Pierre konnen grangou pèp la, mizè pèp la, ensekirite pèp la, travay pèp la, e la l ap planifye. Jounen jodi a nou menm militan Channmas, nou vin la, nou vin dèyè pa nou an, nou vin dèyè ti pati pa nou an, sa n te batay pou li a, sa n te goumen pou li a, sa n pase mizè pou li a. Jounen jodi a la, nou vin dèyè l nan men Ricard Pierre. N ap di Ricard Pierre ke kawotchou pa avni, kawotchou pa metye. Jounen jodi a nou vin devan planifikasyon pou n vin dèyè grangou pa nou an. Ke Ricard Pierre ap planifye anndan la. Travay pa nou an pou pitit nou an, nou vin chache l nan men Ricard jodi a la. Nou p ap negosye, nou p ap pale anpil. André Michel ba nou kou a, kou a fè nou mal o. André Michel ba nou kou a, kou a fè nou mal o. André Michel ba nou kou a. Alo, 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 papa, n ap bare tann ou. Nenel Cassy ba nou kou a, kou a fè nou mal o. Nenel Cassy ba nou kou a, kou a fè nou mal nou bezwen. Nou pa bezwen 1000 goud, se travay nou bezwen. Nou pa bezwen 1000 goud, se travay nou bezwen. Nou pa bezwen 1000 goud, se travay nou bezwen. Nou pa bezwen 1000 goud, se travay nou bezwen. Nou pa bezwen 1000 goud, se travay nou bezwen. Nou pa bezwen 1000 goud, se travay nou bezwen. Nou pa bezwen 1000 goud, se travay nou bezwen. Nou pa bezwen 1000 goud, se travay nou bezwen. Nou pa bezwen 1000 goud, se travay nou bezwen. Nou pa bezwen 1000 goud, se travay nou bezwen. Nou pa bezwen 1000 goud. Kawotchou pa avni. Kawotchou pa vini! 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 Barikad pa vini! Barikad pa vini! Barikad pa vini! Barikad pa vini! Nou pa nan boule kawotchou nan lari ankò. Nou bezwen travay pou tout bagay nou fè. Pou lè sa l ap sonnen. Se lè sa ou vin arive eta sa, men sektè demokratik, se gras avèk militan Channmas, nou vin la, nou ale.